Pase menn, menn. Mwen, yo ap pede rele m la, menn. De moun ap rele m lontan, menn. Pa m vire tèt mwen gade. De, mwen konnen depi nan lari, depi moun ap rele m, madan ko. Ba, menn. Sa pase? Menn. Yo, baz. Depi maten, menn, m pa manje, menn. Depi maten m nan lari, menn. Nèg m tcheke, menn, m pa ka jwenn anyen, baz. Tèlman grangou la, menn. Baz, pa ka yon 25 goud la ou fè m kado, menn, silvouplè, menn. Yo, se te yo te tcheke m, menn, ou t ap jwenn bras wi, menn. Yè m tèlman gen bras nan men m, frè. Frè, menn, si w te tcheke m yè, ou t ap jwenn bras mwen la menm non jodi a, menn. Tèlman grangou la, menn. Yo, se wè pou ta wè, baz. Sèl ou m te dènye espwa la, wi, baz. E m sot manje la, menn, vant mwen byen plen la, e papa, si m te jwenn ou, m t ap jere w, menn. M pa gen anyen la, menn. Tan sèlman mande moun, mande moun, nèg sa pa chache travay pou fè, rete, rete. Hey, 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 nèg ki rele Julio sa pa janm p ap mande, menn. Gyèt manman nou, monchè, menn, chache travay ou travay, menn. Yè m wè misye yon valè kòb nan men wi menn. Epi jodi a m mande misye 25 goud menn pou m manje. Li di m li pa gen. Sa vle di m gentan wè si m t ap mouri menn, misye t ap kite m mouri menn. Wè pou sa misye fè a, m ap fè Anndou fann madanm misye anba kout kòk menn. M ap fè Anndou fann madanm misye baz. M ap fè l manje l kanmenm baz. W ap peye m sa baz. Yo, baz, ou wè m rele w, e m byen kontan w tou ap tann mwen tou, baz. Monchè, ou wè Tezen, baz? Misye gen plizyè bagay li fè m patnè. Baz, depi maten baz nan lari menn. Mande misye 25 goud, ou konn kijan m byen a misye? Mande misye 25 goud baz pou m manje menn. Sa pa fè m mal menn. E yè m wè misye yon valè kòb baz. Misye pa ban m 25 goud la baz. Ou konn sa m pral fè, ou konn sa m, misye pa ban m l monchè. Ou konn sa m pral fè pou misye baz? Ou konn ti fanm misye a depi lontan ou te anvi kraze l ou pa kapab. M ap fè w kraze l baz. M ap fè w manje l, m ap fè w, wè baz, m ap fè w sasinen l baz. Oh! Si m pa t serye m pa t ap vin kote w monchè. Ou konnen mwen m pa manti? Ah monchè menn, yo, m ap fè w manje l baz. Yo, èske w sou sa? Sa di m ou sou sa patnè. Ou sou sa? Baz, ann ale. M ap ba w tout, m konn tout pwen sansib manzè. Dayè manzè, se yon fanm tankou, ti fanm tankou, se brase lwen l ye. Mwen m konn tout pwen sansib li e m gen dosye nan men m. M ap fè w manje l. Baz, m ap fè w manje manzè. Ann ale baz. M ap ba w tout prensip. Nou pral pale mwen, m ap ba w tout prensip yo nèt. Ah monchè.